avè w m ap pale, ki gen yon bon nèg nan men w, yon nèg ki konn valè w, yon nèg k ap trete w byen, yon nèg ki pa pè pou l afiche w kèlkeswa kote a, yon nèg ki pa pè pou l pale de ou. Paske nèg la pa gen lajan, w ap trete l mal. Dèfwa w joure l, ou di l tout vye bagay. Se ou menm sa apre lè w fin dechèpiye nèg la, lè w fin kraze brenn li apre sa w kite l lè l vin jwenn yon bon malerèz ki vle viv ansanm avè l kounye a l pral trete l mal paske li pa ka kwè ke fanm sa l pral genyen an se yon bon fanm paske ou menm ou te kite yon move blesi pou li. Gade ti madanm, Bib la di konsa yon gason ki jwenn yon bon fanm jwenn bonè. Se menm jan tou, lè yon fanm jwenn yon bon nèg, li jwenn yon bonè tou wi. Pa trete malere a byen. Lè l fin ale apre sa wa di konsa si m te konnen. Sadik. Sadik. Trete nèg la byen tande paske l pa gen lajan w ap trete l mal, w ap peye sa. Ou ka gen tout defo nan vi a, men pa janm engra. Toujou sonje moun ki fè w byen. Toujou sonje moun ki te leve lamen ba ou lè w te nan nesesite. Kèlkeswa tip de moun li a, menm si l ta vin fè w 50 mal aprè, men sonje l te fè w byen. M konnen l difisil, paske anpil fwa nou plis sonje mal yo ke nou sonje byen an. Ou te avèk yon gason, swa mennaj ou oubyen mesye mari w, li mèt te fè w 50 bagay, depi l te konn fè w byen, ou sipoze ede l. Ou te avèk yon nèg, li t ap travay, lè li t ap travay li te konn peye kay, li te konn ba w manje, li te konn peye achte cheve pou ou, li te konn fè tout bagay pou ou, san grate tèt. Li vin p ap travay ankò, posiblite l vin bese, ou gen mwayen ou sipoze ede l. Ou vin jwenn yon bon djòb oubyen nan sa w te konn fè ekonomi yo, yo vin bon, ou sipoze ede l. Ou pa sipoze engra nan vi a. Menm si moun nan te fè w 50 bagay, men sonje yon grenn byen l te fè pou ou, e konsa w ap beni. Ou menm, avan m ap pale, yes, ou menm. Gade, pa bay moun chans 2 fwa nan vi w. Gen de moun ki te nan vi w, lè l te nan vi w, li pa t konn valè w, li te konn trete w mal, ou te konn ba l plis ke l ba ou nan relasyon an. Ou te konn soufri plis ke ou rejwi nan relasyon an. Li retounen, l ap vin di w konsa, li chanje, li sesi, li regrèt ke l te pèdi w. Pa tounen. Wè si w gon bon moun ki sou wout ou, pa kite l ale. Paske l ap vin fè pi mal ke sa l te fè avan an. Ou wè gen de moun ou bay chans 2 fwa nan vi w, se bri, wè l pa t, li te brize kè w, li pa t brize poumon w, fwa sa l ap vini, l ap vin brize poumon w. Non sèlman l ap dechire kè a pase jan l te fè l avan, l ap brize poumon w tou. Pa bay moun chans 2 fwa nan vi w. Kit se fanm, kit se gason. Pa bay chans 2 fwa. M pale w wi, si w bay 2 chans sa se ou menm. M pale w. Youn nan bagay ke m ap swiv sa fè bon tan depi medam yo ap fè ki ke m vrèman pa apresye m vle pale sou sa jodi an se lè yo gen yon relasyon nan distans petèt moun nan gendwa pa gen posibilite oubyen moun nan pa gen chans pou l vin wè yo pandan moun nan pa gen chans pou l vin wè yo a moun sa peye kay pou yo ba yo manje ede yo nan tout bagay epi yo gon lòt vagabon y ap bay demonte bout anba yo. Ti cheri, si vagabon sa k ap demonte bout anba w la ka reponn avèk bezwen yo, poukisa w oblije ap itilize lòt lan ki panse ke li gen yon bon fanm epi ou menm w ap ba l zoklo? Ou panse sa w ap fè a se yon bon bagay? Ou panse si nèg ou a ta vin bare w ansanm avèk nèg sa w ap ba l zoklo a, l ap ka ret kanpe pou l pran responsablite yo? Lè sa l p ap ret avè w cheri, paske l pral di menm sa w t ap fè pou nèg lan ki te lòt bò an pandan l te lòt bò an ou te ansanm avè l la, e menm bagay la w pral fè pou li. So medam evite fè sa nou, lè nou nan relasyon moun nan trete nou byen, trete l byen tou. Youn nan bagay ke m ap swiv jounen jodi an, mesye yo vrèman, laplipa ladan yo pa konn sa yo vle non. Bib la di konsa, celui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur. Men mesye yo jounen jodi a m gen lenpresyon se pa yon bon fanm y ap chèche vre non. Paske anpil fwa yo toujou di konsa, you know what, yo bezwen yon fanm ki real, yo bezwen yon fanm sesi, yo bezwen yon fanm ki sela. Ti cheri ban m di w, wè fi sa ki chwazi ansanm avèk ou paske w gen yon bon djòb la, fi sa ki ansanm avè w paske w gen yon bèl machin w ap woule a, fanm sa ke w enpresyone pa rapò avèk posibilite w gen an, depi pa gen posibilite sa yo ankò, li prale. Paske se pou sa l avè w. But anpil fwa nou jwenn moun ki renmen nou, nou maltrete l pito. Epi pi devan nou pral di si nou te konnen. Kè m fè m mal pou nou wi. Epi apre sa n ap di se fanm ki pa bon. Pandansetan nou pa konnen se nou k pa bon.